M ap salye tout moun ki branche Ti Koze sou sante gwosès. Se toujou yon plezi pou m antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi an, m vin pale sou kòman nou dwe konpòte nou lè nou fin akouche. Pa bliye like, pataje, kòmante. Si w poko abòne avèk nou, sa w ap tann toujou? Aprè yon akouchman nòmal oubyen yon akouchman pa seksyon sezaryèn, kò a bezwen yon bon repo anvan menm ke nou reprann aktivite kotidyèn nou. Se pou rezon sa li vrèman enpòtan medam pou n gon moun nan kay lan k ap ede nou nan sètèn choz, paske gen gwo efò ou poko ka fè aprè ke ou fin akouche. M konn wè medam ki gen 15 jou oubyen 10 jou k ap pot bokit oubyen ki di m ke yo lave. Ce sont des conséquences ke moun nan pral genyen a long terme. Moun nan p ap santi anyen kounya. Kou l kòmanse antre nan laj, l ap wè ke li gen seri de doulè ke l pa t janm konn santi lè l te jèn. Se tout konsekans sa yo ki kapab vini lè ke moun nan pa repoze aprè l fin akouche, li ap fatige kò l. Pa bliye ke kò w bezwen bon repo pou kapab reprann ou fizikman e mantalman. Èske nou la? E anplis tou, lè n fin akouche, nou kapab remake ke nou transpire anpil, sa nòmal, se swit avèk chanjman òmonal yo ki rann ke nou ap transpire. Lè n fin akouche tou, gen yon rejim alimantè nou sipoze genyen, pa bliye ke ou pral alète yon bebe. Kidonk ou menm, ou dwe byen manje, bebe an kapab an sante. Nou kapab kontinye oubyen ale nan rapò seksyèl aprè akouchman, aprè 6 semèn. Pa bliye ke vajen an bezwen repo, li bezwen pou li repoze. Pa bliye ke aprè akouchman, vajen an kapab bonbe e ofiramezi l ap nan nòmal li. Li bezwen bon repo e anplis tou pou evite kèk enfeksyon, li enpòtan pou nou tann aprè 6 semèn pou n al plumen. Èske nou la? E anplis tou, medam yo konn mande m èske yo ka mete band vant. Pou n mete band vant lan, nou sipoze mete l apre 8 semèn. 8 semèn, ou ka dezire mete band vant ou pou rann vant ou vini nòmal. Apre ke nou fin akouche, nou sipoze evite fè dayèt. Pa bliye ke nou sipoze gen yon rejim alimantè ki vrèman ekilibre, donk dayèt la poko moman pou fè dayèt lè ke nou fèk fini akouche. Lè n fin akouche tou, mwen pa di nou pou n al fè spò, men pa rete kouche twòp. Fon ti moute desann nan kay la, fon ti mache. E anplis tou, evite mete rad ki twò sere nou lè nou fin akouche. Pa bliye fòk nou toujou gon moun avèk nou pou evite sa nou rele depresyon an. Lè medam yo fin akouche, yo souvan tonbe nan depresyon. Fò n gon moun nan kay lan avèk nou, kote ke nou kapab toujou rete kominike a moun sa pou evite ke nou vin depresiv. Lè n fin akouche tou, pa bliye toujou ale wè medsen avèk bebe e swiv tout etap vaksinasyon yo pou bebe ka toujou rete an sante. Se videyo sa ke m te pote pou nou jodi an. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Bye bye!